sa a kòmanse l ap travay? Òganizasyon Bakòp Jenès Ayiti ap travay depi nan lane 2014 e ke estrikti fanm lan li menm li pran nesans 27 desanm 2017 e ke 27 desanm 2018 nou pral fete premye ane nou. Jodi a se jounen mondyal fanm, sa vle di kisa pou ou? Bon, sa vle di yon pakèt bagay pou mwen, sitou se fanm ki mete m sou tè a e se fanm ki se sèl ki bay egzistans, ki bay gou a lavi. San fanm, anyen, okenn mouvman, okenn anyen pa ka avanse. Se youn nan rezon ki fè ke jounen jodi a mwen trè fyè e mwen wè yon pakèt medam trè konpetan ki kanpe sou panèl la ki pral pale plizyè sijè enpòtan ke medam yo pou entegrasyon yo ak patisipasyon yo nan lavi sosyal la. Se vre, jodi a n ap fè aktivite sa a nan okazyon jounen mondyal fanm yo, dwa fanm yo. Men nou menm nan nivo Bakòp Ayiti, ki dòt aktivite nou konte fè pandan ane a? Nòmalman, jou apre aktivite sa a, nou gen 27 ke nou gen òganizasyon k ap fete pou medam yo an jeneral. E answit, nou gen premye me ke nou gen Bakòp Anviwònman Lakay, yon pwogram ki te kòmanse depi nan lane 2016 k ap kontinye. E answit, an septanm, nou gen operasyon Timoun Pa Chita Lakay ki toujou pral fè chimen. Medam yo ki andedan an la pou yo te yon envitasyon, se kisa, kisa, kòman yo te fè? Men tout medam ki anndan yo la, se manm òganizasyon. Entèvenan yo, de kisa, de ki sijè y ap pale? Entèvenan yo, sitou, yo pral pale sou entegrasyon medam yo nan vi politik lan, nan vi ekonomik, sitou y ap fè medam yo konnen ke yo dwe angaje yo, sitou yo dwe angaje yo pou chanje peyi yo, se tou sa, piske medam yo se yon fòs nan ekonomi an e ke nou vle aktive medam yo nan òganizasyon. Se ki jan yo rele w? Non an se Eriel David, kòdonatè jeneral òganizasyon Bakòp Jenès Ayiti. Mwen remèsye laprès, se yon plezi. Mèsi. Tout entèvenan.